Hello, hello guys, jodi a la nou pral jwenn on bèl ti bout prank avèk aktris Baby Love, nou pral fè on prank sou li, ok. Guys, nou pral rete branche, men li se madanm mwen, m jwe video avèl anpil, nou ap gade sou chanèl la, nou frape anpil, e nou gon pitit ansanm, pitit lan se Mackenley, nou gen Mackenley k avè nou la, Mackenley di hello guys, di non, di hello guys. Bon, aktyèlman la, madanm mwen nan chanm nan la, li pa konnen si m ap fè prank lan, mwen menm just deyò a la, m vin pral fè prank lan paske li malad. Malad li malad la la, m pral arive di ke li gen sida, e dèske l malad la e sida l gen, pou m wè ki reyaksyon l, pou m wè kisa l ap di, paske ou konnen manzè se moun, li pè maladi, madanm mwen se li pè maladi, anbyen, n ap wè sa nan videyo a guys, nou pral kòmanse antre, pou nou antre, pou nou al bay. Kenne! Kenne! Entra, entra. Vini m pale w. Vini non. Fè mwen moun mwen pale avè l. Kòman pa la fè? Sa w di l? Pou a te kòmanse pou li. Awa tout kras sa yo lale. Sa nouvèl sa genlè pa t lave. Sa w gen k ap fè w konsa? Bagay k ap fè m mal te goumen avè l deyò a. Lave. Li avè m la deyò a, se vrèman sa k ap fè m mal. Se paske se pa w di m li ba w gen maladi w al kouche a moun. Li ba w gen maladi w al kouche a moun. Sa pa maladi. Ah si di w ap fè w mal pi gen maladi w al kouche a moun. Wi, li fè m mal dèyè do a, li fè m mal kòmsi m li fè m mal. E si w ta wè sida w gen? Kòman? Sida w gen. M ap touye w. Kòman w ap touye m nan? M ap touye w, bon m pa viv avè l, kòman fè m gen sida? Hein? Anben lè sida pran w, li pran w nan do li rive nan pye w. Anben ou menm ki Bon mwen menm kòman fè mwen m pa janm soufri sida. Anben ou menm ki M pa janm soufri maladi sa. Ou menm ki ou al kouche a yon moun. Ou ban m sida. Bon tout tanzantan e moun k ap jwe nan kò m al kouche a moun. Oh sa bon di w. Anben si w al kouche a moun nan lari a, yo ba w sida, e pa mwen w ap ba li, mwen menm ke m konnen m pa kouche a lòt moun mwen menm. E ou menm ki ba mwen. Chak jou tanzantan m malad, e sa m ap di w tanzantan m malad. Mwen, kòman fè mwen menm pa janm malad mwen menm? Vin, vin, vin pou nou regle bagay sa la. Kisa m pral regle a? Fin regle bagay sa. Bagay pou limèt, limen, kout alimèt la. Hein? Ou pale de sida, sa w di la? W al kouche yon fanm kòm nan gen sida, li vin gen sida? Anben mwen menm ki di sa, pase tanzantan w rete kò w ap pede malad, mwen menm pa kòman fè mwen menm pa janm malad, chak jou m ap travay mwen menm pa janm malad. Sote ma sote ou kapab wi Michel. Humm. Cheri, sèmante w pa nan anyen. A kiyès non bagay la ki. Sèmante, m di w, fon sèman. On lwa boule mwen pa la. On lwa boule w? Wi. E si m jwenn ou nan yon bagay, si m jwenn ou a yon moun sa w ap fè? Kòman si m jwenn mwen a yon moun sa m ap fè? Si m jwenn ou t ap pale a yon moun, kisa w ap fè? Kilè w fè jwenn mwen t ap pale? M di w si m jwenn ou ap pale a yon moun, nan afè de renmen, kisa w ap fè? Kòman sa w di la? Ay tout moute desann ou toujou malad. Mwen menm kòman fè mwen menm m toujou ap travay m pa janm malad. Kilè nou pran bagay la ale kontrè? Pran bagay la ale kontrè? Men mwen menm ou pa janm wè m ap kouche anba bra m pede malad konsa. Poukisa w fè bagay sa konsa la? Li te mete l pi dèyè nou. Mete l. Li potko bay, li potko bay. Bon ouvè. Ban m di konsa. Sa w ap di la Kevin? E kòmsi jodi a, e kòmsi ou menm ou al nan yon bagay epi fanm nan di w li gen sida epi tou. Ou vin. vin ba mwen li kontrè la. Sa vle di kòman fè ou menm avè m tout maladi nou genyen isit? Hein? E pa paske ou al kouche yon fanm, yon fanm nan jere m gen sida, ou genlè pran sida. Ki fè w vin sou mwen konsa, w vin tout bagay ou fini. Ou pa panse. Bon, ou pa janm sou sa. Mwen menm m t ap di konsa se bagay se mal gason w ye. Ah bon, ou pa janm sou sa nan kay la, ou janm sou sa. Ah, kounye a si se mal gason m ye, mèsi genyen. Mèsi. M ba l ou, m ba l ou, m ba l ou, m ba l ou Sinis, Sinis m ba l ou. Hello, hello, hello guys. Jodi a pran Sinis. Sinis pa bezwen fache. Jodi a se yon bon prank li ye. Li pa t konn si m t ap fè yon prank sou li. Jodi a mwen siprann. Jan l t ap pale franse, t ap pale pa yon moun ki ka prank li, hein. Men ni gaz, men ni gaz, men pwent la, men bon, men bon pwent la, men bon pwent la, la pitit li, men bon pwent la, li pa wè, li pa wè. Ah, jounen jodi a. Tèlman m pa santi m byen, ou di m konsa ou e sida. Ah, men fò ou di tout, pase se nan sa ou ye wi. Se nan, depi ou nan team nan w ap jwe pwodiksyon, se nan sa l ye wi. Kounye a di team Kemboy Production, di non. Di team Kemboy Production. Di non, di team Kemboy Production. Di team Kemboy Production. Di team Kenken, di non, di non, di non. Team Kenken. Ah. E fò ou pa ka tire, e ou pa ka tire revanj, e sa k pase a la, mete l an bourik, pase m di si se mal gason gen si gen sida, li gentan fache gaz, ou konnen, ti pwent sa m fè l, se paske li tèlman, li tèlman pè maladi, ki fè m fè ti pwent sa la. Ok gaz, nou gen la, nou gen Kenny la, a manman l la, l ap byen vibe, li poze l la. Trè byento n ape lanse yon pwojè pou tout moun yo ka wè nou poze la. N ape lanse yon, nou gen pou nou lanse yon pwojè. Pwojè a pral kòmanse ata lòt semèn k ap vini la, n ap kòmanse frape byen trè trè byento. Anvan 14 fevriye n ap gentan jwenn anpil bagay sou chanèl la. Ok guys, m kontan sa, s on ti pwent tou piti mwen fè sou li, se pou m wè ki etansyon l, men malezman lè m wè l vini l al kouche anba dra a, m pa vle pou l tou mouri sou kont mwen, m pa al fè l pale plis, ou konprann? Kounya li sezi. Ou pa nan lòt gason cheri. Sèl papi w genyen. M pa t ap touye w, m ap touye w. Depi m genyen l m ap touye w. Paske m pa nan lòt gason, si m wè m gen de ou menm k ap ban mwen. E vre? On ti bizou. Ah, ah, di papi Kenny. Di papi. Hein, di papi. E l pa ka wè kote m met kamera a tou. Li pa wè kote m met kamera a. Kamera a byen mòdòp, epi l pa wè kote m met kamera a. Hein, sa w ap fè? Bon, pa di w al tire revanj non. La pa gen revanj non. Pa gen revanj non cheri. Ou pa fè mal ou fache. Pa gen revanj non. Pa gen revanj, ok. Pa gen revanj non. Mwen fanatik. Se eseye m ap eseye. Fanatik yo nou ret branche. Ret branche. Enben si ret branche. Mwen menm ou konnen m toujou sou menm. M toujou sou menm. Ok. Retire kamera w la. Li difisil. Dja, pa gen pwoblèm. Hello guys. Trè byento n ap retounen nan yon lòt videyo, ok.